Yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun, tout fan MD Prod yo mezanmi. Jodi a la m ap panse, m ap reflechi kòm yon premye prank jodi a la m ap pote sou chanèl la pou nou. M pral prank yon gran aktris la mezanmi. Gran aktris m pral prank lan pwoblèm. M kòmanse bwose ti cheve m bagay sa yo. Bwose ti bab mwen paske m pral prank yon gran atis la timoun. M prale, premyèman sa m ap fè m ap rele l sou telefòn. M pral pran telefòn mwen la, m ap rele sou telefòn pou m ka konnen si l pa gen moun nan kay li. Paske prank m pral fè sou li a fò l pa gen moun nan kay li. Si l gen moun nan kay li prank lan p ap bèl. M ban m pran telefòn mwen timoun pou m rele l pou m ka wè si l pa gen moun nan kay li. Ok timoun, bon. Sa m pral fè la, m pral rele aktris la la men timoun, m pral rele l pou m ka konnen si l lakay li, pou m ka rive sou li. Ok. Pandan m pral rele l la, ou menm ki poko abòne a chanèl la, pa bliye fè sa. Epi like videyo a tou. Se mwayen sa yo pou ka ankouraje nou pou nou travay plis pou ou, pou nou ka pote plis aktivite pou ou, paske nou gen yon nouvo pwojè k pral vin sou chanèl la trè byento. Ok timoun, m fè apèl la la, m ap tann li. Alo, sa k ap fèt? M pa tande w menm non, ou ban m vag. Ah, ou ban m vag, ou ban m vag. Bon, m te di w konsa nouvo pwojè a gen pou l kòmanse trè byento, ou pa janm rele m pou di m anyen. Wi, n ap kòmanse la, wi, n ap kòmanse, jan m te di w la, nan mwa k ap vini an, fò nou kòmanse avè l, wi. Kote w ye la? Oh, m byen kontan w lakay ou. Ou menm ak kiyès ki lakay ou la? Ben ok, ok. Yon bagay m bezwen di w, men m pa ka di w li nan telefòn, e lakay ou m vle pou m vini fas a fas pou m ta di w li. M pa konn si m ka vin lakay ou kote w. Kounya menm, kounya menm paske e tou sòti m ap sòti la, m t ap tou vin lakay ou anvan, aprè sa m gon kote m prale, m ta prale aprè. Anben ok, m ap vini kounya. Kounya m ap vini sou ou. Ok. Bon timoun m pral bon sou li. Li gentan di m l al lakay li la pou kont li. Li lakay li pou kont li la, l lakay li la. M pa gen anyen m pral fè la timoun. M pral lakay li. Men lè m rive lakay li timoun, m poko konn kijan m pral fè pou m plase kamera an yon kote pou l pa wè. M poko wè ki pòl m pral ba l. Men timoun rive m rive lakay li m pwomèt nou, m ap fè yon fason pou m plase kamera an yon kote epi pou m ka prank li. Ret branche, nou pral wè timoun mwen yo. Bon, timoun, jan m te di nou an la, kounye a m rive lakay li a la, chans pou mwen, m pa ka pale twò fò. M rive lakay li a la, chans pou mwen, m annik parèt, li di m konsa m mèt chita la. Li mete m chita la, li di m li pral nan banyo. Kounye a m ap ranje kamera a la, m wè kijan kamera a te ka bon. La l p ap wè l bon. La l p ap wè l non. Jan m ranje kamera a la, kounye a l p ap wè l la. Bon, m wè si m ap alèz la mwen menm. Bon. Bon. La m bon timoun. La m bon, m pa ka pale twò fò. M ap tann li pou m wè. La m bon kanmenm. M chita pou m wè. Dat sa kote mezanmi. Oh! Ou pa fè anpil tan non. Oh eskize m, bon m tap fè lòt mwen m t al nan banyo a, bon m tap rive la m te tou mete chita la. Pa gen pwoblèm non. Aza kòman w ye? Anfòm? M anfòm. Anfòm, anfòm. Wè m pa janm wè w. Ah m la, m pa tèlman mache, m poze m. Pa janm tande w menm, ou pa janm rele m menm. Kounya pou vin la jodi a? Ah, paske m te di m bezwen w nan k fè m fè w vin la, si m bezwen w nan. Anben di m non. Pa gwo bagay non pase sa. Aprè sa kòman tout moun yo ye? Ou pran nouvèl moun Ayiti yo? Tout moun anfòm anfòm. Ok. Ou menm sèlman k la wi, jodi a? Mwen sèlman ki la wi. Ok. Pa anpil bagay m t ap di w non men. Ou konnen. Pa anpil non. M te la ap chat. Anben di m non. Met telefòn nan la ou pa di m. Non mwen kenbe telefòn nan. Sa m pral di w la m pa vle w fache, m pa konnen. M ka fache, gen moun ki renmen fache lè moun di yo bagay. Ou pa fache? Sa m ap di w la m gen pou m di w li lontan, m te gen pou m di w li lontan men ou konnen m pa t wè kijan m te fè pou m di w li, jodi a m leve la maten an m di konsa m p ap kite jounen an pase san m pa di w li. E rezon sa k fè m oblije fè w vin m rele w anvan m mande w sou lakay ou a epi m vin la pou m ka vin kote w anvan. Ou di m ou p ap fache? A ou mèt di m. Èske ou pwomèt mwen ou p ap fache? M p ap fache. Men sa m gen pou m di w la, m pa ka kache w, paske m vin la pou m di w li. M konnen w gen mennaj, se vre, men depi lè m wè w toujou wè w pandan n ap jwe ansanm, bagay sa yo, jodi a m te vle di w, kòman m te ka di sa? Bon, pou m vin klè, jodi a m te vle di w, jodi a m te vle di w, m te vle di w, Oh, èske mwen avè w nou pa ta ka ansanm? Oh! Kòman w gason frekan. Ou te di m ou p ap fache wi. Kouman m te di m pa fache? Sa e pa bagay m pa fache la non. Ou te di m ou p ap fache. Bon, ou mete m kalòt. Ah! Oh! Oh, poukisa? Bon, poukisa ou pa, bon, m gen mennaj, ou konnen m gen mennaj, mennaj. Ou pa te di m ou pa t ap fache? Mennaj mwen rezon an, mwen kouman w fè vin mande m renmen an? Kouman m pa fache la? Kouman pou sa w fache? Ah! Si m konnen pou sa w t ap vin la, m pa t ap pran telefòn nan non. Ou te konnen w fache a, gade men kamera. Woy! Sa se yon prank. Bon, timoun jan nou wè l la mezanmi, an m avanse kamera a. Ay! Ay kamera m sere la, ou konprann? M te sere kamera a la pou timoun yo ka wè. Bon, jan nou wè l la, nou wè reyaksyon l. Pandan m di l m ta renmen avè l akoz m konnen m gen mennaj. Nou wè l mezanmi. E konsa prank lan fèt. Tout moun nou wè kijan sa ye, men kòman bagay la ye mezanmi. M te pwomèt nou m ap pote yon prank pou nou, men kòman prank lan pase. Nou wè l joure m, ban m kou, voye men m jete mezanmi. Men kòman aktris la ye mezanmi. Enben ou menm ki gade prank sa, pa neglije abòne ansanm avèk chanèl la, epi ede nou pataje l, kite yon ti kòmantè, konsa n ap m ap kontinye prank lòt aktris yo pou nou, san ou pa konnen. M ap pot plis prank pou nou. Kisa w ap di fanatik yo? Fò w di fanatik yo yon bagay anvan n ale. Pale avèk fanatik yo. Pale ansanm avèk fanatik yo pou esplike yo kòman w santi w lè m te di w bagay la. N ap tann mo pa l, aprè mo pa l, n ap mete yon fen nan videyo a mezanmi. Aktris la pale ansanm avèk fanatik yo. Pale a fanatik, fanatik yo ap tande w. Pale avè yo. Nou fè, li genlè wont mezanmi. Li pa t panse si kamera a la. Si l te wè kamera a la, li t ap douse kò l, li pa t ap janm ban m vye Reyaksyon sa yo men malerezman m pat wè kamera. Aktris la ou mèt pale ansanm avèk piblik la kap swiv ou. Di yo kòman w te santi prank lan. Mezanmi li genlè paka pale. E fòl bay mo a. E mo pal la poul bay pou nou kanpe videyo a. Atis la bay kòman sa kòman te kòman sa te ye pou ou. Bon ou te fèm fache vrèman. Ou te fèm fache. Zanmi mennaj mwen ye m pa konnen ou te vin mande m gwosè kesyon sa. Tande mezanmi bon. Padon anpil eskize. Pa gen pwoblèm, m reziye m avèk tout pataswèl ou ban mwen an. Pa gen pwoblèm. Mezanmi se la n ap mete yon fen ansanm avèk prank lan. Abòne a chanèl la, pataje, like epi kite yon kòmantè. Mezanmi se la n ap mete yon.